Gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout, kòman nou ye? Alò, jodi a la, mwen kontan rejwenn nou. E aprè kèlke jou d'absans, ebyen, jodi a la, nou vini pi wouye, pi koupe. Alò, jan anpil moun di l, m pa konn mouda, m pa konn doulè mouda poul, se ze m vin manje. Depi nou wè m pase la, donk se enfòmasyon ke m pote pou nou. Alò la, nou chaje kon legba. Ok, jodi a la nou vin pote anpil, ok, konesans pou ou menm, anpil fòmasyon, enfòmasyon. Sa k konsène jeyopolitik mond sa a, nan sa k konsène kosmopolitism, nan sa k konsène konesans jeneral, nan sa k konsène vwayaj touris, dakò? Donk, fòk nou di w a Monreyal la, chalè a vrèman ap elve la, wè. Anpil chalè. Alò, se konsa. Alò, jodi a la, n ap, videyo sa a, donk se swivi, oswa se swit lòt videyo ke nou te fè avan yo. Dakò? Videyo presedant yo. Jodi a la, nou vin pale w enpe, nan lòt videyo yo, nou te deja pale w de tèm tankou sitwayènte, nasyonalite, kòman w kapab jwenn yo, swa pa atribisyon ou pa akizisyon. Nou te pale de dwa di sòl, se lè timoun nan fèt nan peyi a, li vin natif, li tou otomatikman sitwayen peyi a. Nou te pale tou de posesyon, ok, posesyon de teritwa, sètadi ke timoun nan kapab fèt pa posesyon de teritwa, se si li fèt nan espas atmosferik. Epi tou nou te pale ou de dwa de san, dakò? E dwa de san, wè, dwa de san an, donk se lè de paran ki gen menm nasyonalite ki fè yon timoun nan yon peyi diferan, wè. Lè sa timoun nan otomatikman kapab jwenn nasyonalite pa dwa de san. Nou te pale tou, ou kapab jwenn nasyonalite a pa akizisyon, swa pa deklarasyon de maryaj, swa pa demand de natiralizasyon, oswa pa adopsyon. Donk jodi a la, se sou natiralizasyon nou pral statye nou, kote ke nou pral detaye natiralizasyon pou ou. Wè. Donk, nòmalman, kisa natiralizasyon ye? Natiralizasyon, donk, se yon mwayen ou kapab jwenn sitwayènte, ou di mwens nasyonalite, yon peyi, pa otorite piblik yo. Sa vle di ke se yon fason, otorite yo, ok, kapab ba ou rezidans peyi sa a, oswa entegrasyon, ou di mwens, ok, tout sa ki gen a wè a entegrasyon, a moralite, a rezidans, avèk, men byen antandi a sètèn kondisyon, wè. E nosyon, anfèt, tèm natiralizasyon, donk li pa, se pa otomatikman ke, pa egzanp, si m kite Ayiti, epi m rive, pa egzanp, Kanada la, epi y ap ban m, m kap pou m gen dwa a sa k rele natiralizasyon. Li pa fèt konsa. Wè. Donk, fòk dabò mwen rete nan peyi a pou yon peryòd de tan. Ok. Donk, fòk mwen ap travay nan peyi a, m peye taks, wè. Epi, yon fwa ke m reponn a tout kondisyon yo, donk lè sa a mwen elijib, ok, pou m postile, pou m kapab natiralize. Natiralizasyon, se pou kapab atenn, pou kapab rive jwenn nasyonalite a. Se pa yon bagay ki, se pa yon tèm ki gen yon lòt sans, jan w te kapab panse, wè. Men, tout natiralizasyon, yo fèt sou kondisyon, wè. Sa vle, jan m te gentan di w, e sa pa vle di ke ou fin pase, pa egzanp, 5 an oubyen 6 an nan yon peyi, epi ou elijib e pou natiralize. Alò, se pa sa a, wè, ki pral fè otomatikman e ke y ap ba w natiralizasyon sa a, wè, ou di mwens ou elijib pou natiralize, wè. Li pa fèt konsa, wè. E se sa k fè, depi w pale de natiralizasyon, ou wè yon sètèn kondisyon, ou wè de fòmalite, de modalite pou kapab ranpli, pou kapab elijib, pou kapab admèt ou, pou kapab jwenn e natiralizasyon sa, dakò? Donk, yon fwa ke w natiralize, e lè sa a, w ap benefisye nasyonalite peyi sa ou vle natiralize a pa atribisyon. Donk, dizon pa akizisyon, wè. Donk, se konsa. Alò, ki benefis alò, e natiralizasyon genyen. Poukisa, pa egzanp, anpil peyi, sitou peyi tyè mond yo, peyi soudevlope yo, tankou Ayiti, anpil nan peyi Karayib yo, anpil peyi Afrik, anpil peyi azyatik yo, ki pa twò devlope, poukisa yo bezwen genyen nasyonalite oudimwens sitwayènte gran peyi sa yo? Donk, se paske genyen anpil benefis sosyo, anpil avantaj ke lè ke ou natiralize, w ap kapab benefisye yo. E, pa egzanp, anfèt, ki benefis ki genyen lè w devni sitwayen yon lòt peyi? Donk, alò, byen antandi, pou kapab devni sitwayen yon lòt peyi, alò, se jis pou kapab jwi dwa, tout dwa sivil, politik ak piblik. Sa vle di ke pou kapab gen menm enpòtans, menm valè, menm dwa avèk natif peyi sa. Sa vle di ke moun ki fèt nan peyi a, chèmèt, chèmètrès. Men, yon fwa ke ou natiralize, ou sanse gen menm dwa. Men, jan m gentan di w, sou sètèn kondisyon. Sa pa vle di ke ou gen dwa, pandan ke ou fin natiralize a, men ou panse ou ka fè tout bagay. Donk, depi w ap fè bagay ki hors la loi, ke lalwa kondane, ebyen, dezòmè, y ap pran w, y ap revoke, y ap retire nasyonalite a nan men w, y ap revoke nasyonalite a nan men w, epi tradui w an jistis, epi depòte w nan peyi dorijin ou. Peyi sa yo pa jwe nan sans sa. Dakò? Alò, se tout benefis sa ou gen, se pou w kapab jwi tout dwa sivil, politik, ok, e piblik, vwa jiridik, e menm jan avèk yon natif, wè. Pa egzanp, si m se ayisyen, m vin natiralize kanadyen, donk m ap gen menm dwa, m ap genyen, ok, menm dwa sivil, menm dwa politik, dwa sivil, m ap ka vote, wè. Dwa piblik, m ap ka jwenn tout benefis sosyal yo, ok, menm jan yon kanadyen, ok, jiridik, m ap ka tou devni, kèlkeswa sa m ta vle devni nan peyi a, menm jan avèk yon natif, sa vle di ki yon moun ki fèt vrèman nan peyi sa. Dakò, se tout avantaj sa yo ki gen. Alò, ki objektif sitwayènte sa li menm? Pou w kapab gen sitwayènte oudimwens nasyonalite yon peyi, ki benefis sa genyen? Oudimwens ki, eskize m, ki objektif sa? Alò, tout peyi ki bay nasyonalite yo, sitou peyi manm de l'ONU yo, peyi tou, se peyi sa k gen sa k rele dwa de veto yo, tankou lè G8, lè G7, grand pwisans sa yo, donk ki te genyen premyè e dezyèm gè mondyal. Donk, objektif yo se chèche, y ap chache de patiman, eskize mwen, y ap chache de santiman, wè, komen, oudimwens de santiman dapatenans, nèspa vre, pou kapab evolye nan menm kominote, ok, nan lide pou kapab patisipe aktivman nan lavi politik, nan lavi piblik, ak, ok, e sosyete ke w ap evolye a, wè. Donk se sa, wè, se objektif li sa. Dakò? Alò, jan m gentan di ou, li gen anpil benefis, li gen anpil avantaj, sitou pou peyi ki pa devlope yo. Donk, imajine w, yon moun ou ta jwenn nasyonalite yon gran peyi tankou Kanada, Etazini oubyen Lafrans, donk sa genyen grann enpòtans, wè, sa di ke ou kapab vwayaje, yon fwa ke ou fin natiralize, ou gen nasyonalite peyi sa a, ou gen paspò a, ou fin fè paspò w, ou gen idantite peyi sa a, ebyen ou kapab vwayaje dan lemonn, paske grand pwisans sa yo, yonn sanse pa bloke lòt, yonn ka al lakay lòt, yonn ka vizite lòt, wè. Donk se sa ki genyen. Alò, gen kèk kesyon ke m pral eseye reponn, sitou gen kèk moun ki te poze m kesyon sa yo. Ok. Avan nou reponn kesyon moun yo te, ok, poze nou yo, an nou di w, nasyonalite a gen 4 pilye, wè, ki se apprendre à connaître, apprendre à faire, apprendre à être et apprendre à vivre ensemble, wè. Donk, sa vle di, e pa paske w nwa, ou se afriken, ou vin o Kanada, e ke ou pa, pou pa gen menm valè a blan. Yon fwa ke ou Kanadyen, ou devni Kanadyen, ebyen ou gen menm valè a Kanadyen ou blan an. Kanadyen zye vèt la, Kanadyen cheve fren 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 yo, wè. Donk, sa k fè li gen 4 pilye, nasyonalite, oudimwens sitwayènte yon peyi gen 4 pilye, li repoze sou 4 pilye ki se apprendre à connaître, ok, apprendre à faire, apprendre à être et apprendre à vivre ensemble. Wè, donk se trè enpòtan. Dakò? E fondman sitwayènte a, ki sa yo ye, les fondements de la citoyenneté. Donk se la libète, donk ou lib, wè, ou ka al nan diskou, ou jwi tout, ok, dwa sivil ou, wè, pran ti plezi w, al nan plaj, ou konprann, e patisipe nan lavi, nan tout aktivite sosyal, kiltirèl, politik, tout sa. Donk, nou pale de egalite, donk pa gen rasism, pa gen siperyorite, ou konprann, e osi de la legalite. Donk, nou di de bagay la, nou di libète, legalite, an tèm dekite, an tèm de, ok, egal, egalite, e la legalite. La legalite, donk sa sinonim de dwa, de jistis, regilarite e lejitimite. Wè. Donk, se sa ki fondman sitwayènte a. Wè. E sesi li valab ni an Frans, ni Kanada, ni Etazini. Donk, se se menm dapre dwa entènasyonal. Sou sitwayènte, sou nasyonalite, donk se se menm bagay. W ap wè menm, prèske menm bagay Kanada, menm bagay Etazini, menm bagay an Frans, wè. Konsènan dwa entènasyonal, sou sa ki gen a wè a fondman de la sitwayènte, wè. Donk, se konsa. Alò, ban m eseye reponn kesyon pou nou. Kesyon moun te poze mwen. Yo di mwen, bonjou, mesye Jacob, kòman ou ye? Mwen remèsye w pou bèl emisyon sa. Ok. Èske si de Ayisyen ta natiralize Kanadyen, epi pandan y al pase vakans Ayiti epi yo fè yon timoun, èske timoun sa a se Ayisyen oubyen Kanadyen, kòm ou te di, se pitit yon Kanadyen ak yon Kanadyèn ki pou fèt, pou timoun nan benefisye le droit du sang? Non, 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 non. Alò, pa egzanp, si m ta, m se Ayisyen la, Ayisyen dorijin, m fèt Ayiti, madanm mwen tou se Ayisyèn, ok, donk, epi nou ta vin natiralize Kanadyen, nou ta gen nasyonalite kanadyèn, epi n al Ayiti, nou fè yon timoun Ayiti, e timoun sa a, wi, se Kanadyen nou ye, wè, nou kapab ale nan anbasad kanadyèn nan, n al deklare timoun nan, li, ok, donk la, li atenn nasyonalite a dirèkteman, li arive jwenn li endirèkteman, wè, donk se toujou pa, toujou pwosesis, pa atribisyon, ok, dizon pa akizisyon, men kòm mwen menm a madanm mwen devni Kanadyen, wè, nou pa ne Kanadyen, nou devni Kanadyen, otomatikman timoun nan, li Kanadyen, wè, se sa. Li Kanadyen, men lè timoun sa a gran, apati de laj majè l, 18 an, li ka al swa denonse a yonn, li gen dwa di l pa renmen nasyonalite kanadyèn nan, li vin Ayisyen, li vin Ayisyen selon sèks li. Ou wè? Dezyèm kesyon an, èske si yon timoun te sot Brezil ou Chili ak manman l ak papa l ki se, non, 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 non. Si yon Ayisyen ak yon Ayisyèn fè yon timoun Kanada epi nan odyans la li pa ta apwouve pou azil, si yo ta vle revoke moun, si yo ta vle ranvwaye moun sa yo Ayiti, èske timoun nan ka anpeche yo retounen moun sa yo? Ok, donk, se yon moun ki Brezil oswa Chili ki poze kesyon sa a. Donk, se yon trè bèl kesyon. Li di, èske si pa egzanp yon moun ta sot Chili, ta pase nan wout Meksik, antre Etazini, antre Kanada, epi moun sa a, ok, ta fè yon timoun e Kanada, epi lè odyans li, lè jou jijman rive, donk pou yo konnen pou ki rezon ki fè l vin antre ilegal Kanada, lè jijman an, donk pou yo konnen si y ap ba l rezidans, oswa si y ap apwouve azil li, èske timoun sa ka anpeche yo voye ale? Non, timoun nan pa ka anpeche ke yo voye yo ale. Dayè timoun nan se pou ou, timoun nan se Kanadyen se vre, kòm se pou ou, se pou elve l ou pou grandi l, yon fwa ke y ap depòte w, y ap depòte w a timoun nan, men sou sètèn kondisyon. Timoun sa a, lè l gen 18 an, li ka tounen, li ka toujou vin retounen nan peyi l. Men kòm kounye a gen bagay apezman, gen restriksyon pou yo pa depòte Ayisyen, paske sitiyasyon lakay nou, pou rezon imanitè, gè sivil, pwoblèm sosyopolitik, alò yo p ap janm depòte. Yo fè yon kanpe pwovizwaman, m pa di definitivman non, pwovizwaman sou depòtasyon Ayisyen, ok, ni Lèzetazini, ni Kanada, yo p ap depòte Ayisyen nan moman an. Men sa pa vle di ke timoun nan pa ka anpeche ke yo depòte w, wè. Yo p ap anpeche, timoun nan pa ka anpeche sa. Ok? Yon fwa ke w pa apwouve nan azil, yo di men madanm ou mesye, donk ou pa apwouve, donk tèz ou avanse a pou di ke ou te pèsekite, oswa ou te gen tèl pwoblèm nan peyi dorijin ou, oswa peyi Chili, Brezil, kote ou te soti. Yon fwa ke jij la bay santans sa ke ou pa apwouve, peyi a pa aksepte azil, e demann dazil la, ebyen la a, y ap y ap ka ranvwaye w, y ap ka retounen w nan peyi w, timoun nan tou l ap akonpanye w, li dwe akonpanye w. Epi lè timoun sa l majè, lè l gen yon sèt, ok, li laj, ok, adilt, l ap ka retounen Kanada, san pwoblèm, paske se Kanada l fèt, wè. Donk san pwoblèm. Donk se te kesyon sa yo, kèk moun te poze nou. Donk nou eseye reponn yo pou, m pa konn si y ap satisfè, men kanmenm nou reponn yo. Ok? Donk demen si Dye vle nou pral kontinye avèk natiralizasyon, paske li vrèman vast, tèm natiralizasyon an. Demen nou pral pale de doub nasyonalite, trip nasyonalite, dakò? Nou pral pale tou plizyè tip de, ok, natiralizasyon, ki lè w renonse, dakò? E kòman l rele ankò? Natiralizasyon, ok, pa renonsyasyon, Donk, ki moun kapab atenn yon nasyonalite pa renonsyasyon. Donk, tout sa yo, n ap pral wè yo ofiyamezi pou nou kapab fin ak tèm sitwayènte, nasyonalite epi natiralizasyon. Donk, pou kapab byen konprann. Ok? Alò, nou gen yon ti kado pou kèk zanmi ki toujou ap ankouraje nou. Tankou la, w ap wè, nou genyen Laurent Pam John, Rubeck Zamor, Reginald Pierre, Anester, Michelin Michelet Georges, Jean Ronald, Alda Juste. Donk moun sa yo, se son de moun ki toujou ankouraje nou lè n fè videyo, yo like, swa yo pataje, swa yo kite yon kòmantè. Donk nou kite, nou fè yo yon kado, wè, kado nou fè yo. Donk nou kòmanse oryante yo, donk son antrepriz ki bezwen moun Kanada. Yo menm kòman yo kapab aplike, nou ba yo tout pwosesis la. Donk ou menm ki ta anvi ke pou nou fè sa pou ou, donk se pa kòb n ap mande w. Toujou like videyo nou yo, pataje, kòmante, wè, toujou abòne ak paj yo, epi, ok, pataje videyo yo maksimòm ke w kapab, pou tout moun, pou plis moun kapab arive jwenn videyo yo, paske se son de videyo ke nou fè, donk nou pèdi tan pou yo, yo gen bagay ki vrèman enpòtan, ke petèt anpil moun pa konnen, wè, se sa k fè, n ap mande pou toujou kontinye pataje, abòne, wè, e renmen, ok, like videyo yo, konsa pou plis moun kapab wè, pou paj yo kapab grandi, pou plis moun kapab konnen. Donk nou kanpe la, e jan m gentan di l, donk demen si Dye vle, n ap kontinye avèk lòt videyo ki pale de natiralizasyon, ou konprann, e konsa w va gen plis konesans nan sa k konsène natiralizasyon. Tchaw, mèsi e a la pwochèn.